Ou menm, ou menm k ap gade videyo sa, ou menm menm ki kanpe sa ou t ap fè a pou w tande sa m ap di w lan. Poukisa ou oblije asepte avèk egzijans zanmitay, fanmi ap fè pou fè de seri de bagay jis pou yo pa pale w mal? Mwen vin di w yon bagay. Ou wè nan lavi sa, penpòt sa w fè y ap pale w mal. Ou wè ou gra, y ap di w tankou kochon. Ou mèg, y ap di w tankou taso. Ou zanmi anpil fi, y ap di w madivin. Ou zanmi anpil gason, konsa tou y ap di w se yon piten ou yon bouzen. Ou zanmi avèk granmoun ase, y ap di bave granmoun ap toufe w. Ou abiye toutan, ou pa sòti, yo di w se kabann. Ou abiye, ou pran lari, yo di w se epav. Ou renmen chita nan baz jèn gason, yo di w se dejwate. Ou chita apa, ou pran pòz bon. Ou gen yon sèl mennaj, yo di ou pran pòz tifi fidèl ou, ou gen plizyè, yo di w se yon pye lije. Ou nan zanmitay avèk moun, yo di w tan w renmen bann. Ou rete pèsonèl, yo di w pran pòz limena w. Ou fè manje toutan lakay ou, yo di w ou nan move zafè pou jan lavi sa di la, pou chak jou manje ap kwit lakay ou. Ou pa fè manje lakay ou, yo di w se pi gwo pòv ki te ka egziste. Moun sa yo pa janm moute chodyè lakay yo. Ou se yon moun ki renmen bay, yo di se pou te ka fè wè ki fè w fè sa. Men w pa bay ankò, yo di w pès. Sa vle di, peu enpòt sa w fè, y ap chèche yon bagay pou yo di kanmenm. Ou gen anpil lajan, y ap di w nan se swa se kokayin ou dwòg ou dyab. Ou pa gen lajan ditou, yo di w se pòv. Sa vle di, gen yon fason w ta sipoze rete pou yon moun pa pale de ou ditou. Men non! Toutotan ou egziste, y ap pale de ou kanmenm. Y ap toujou di de ou, ou menm sèl sa w gen pou w fè, se konnen vi prive rete yon vi prive. Ou kapab toujou bay konsèy, menm jan m konnen gen anpil moun k ap pran l, gen anpil moun ki p ap pran l paske yo pral di w pa pi bon ke sa. Men, à ne pas oublier. Nan sa k ap di yo, pran tout sa k ap bon pou ou e rejte tout sa k pa bon pou ou yo. E pa gen yon moun ki ka di li rive nan lavi sa san yon moun. Pa gen moun ki ka di yo rive nan lavi sa san yo pa jwenn yon konsèy. Aprann viv avèk sa w genyen.